de pitit la. Kisa? Men prèske moun anba, nèg. Bonswa, sa depan de lè ke wap gadem nan. Mwen se Liamson. Konnen se la pou nou retire strès nou. Se la pou nou tire de leson moral ki enpòtan nan vi nou. Map di nou tout mèsi dèske ou deja abòne e wap kontinye pataje. Mèsi pou love la. M pa ka gade w nan zye. A chak fwa m gade w nan zye, waw. M pa konnen pou m pa konn sa m ta fè. Mwen menm, m pa gade w menm. Se vre? M wè sa depi nan zye w. Men chak fwa m rete m santi m kò ta kole ansanm avè w, m ta santi m pi byen. M santi m ap pi byen. Madanm, mwen m ta byen di w, ou se premye fanm m pati m fè eksperyans nan koze ansanm avè l. Lè zafè madanm pa gen madanm, pa gen anyen, se premye moun ke m fè renmen ansanm avè l, m pa fè sa. Bonswa. On bagay trè enpòtan. N a gentan pale sa lakay. Non, ban m di w sa, ban m di w sa. Pitit la. Men prèske moun anba, nèg. Sa vle di ou te fon timoun jete pitit epi ou ta vin di w renmen m konsa? Non, men se. M pa t janm panse se konsa w ta fè bagay yo non. Se toujou gen yon foli sou moun ki pran l. Cheri, waw, jan dam nan vin pi bèl. Ou wè m bèl anpil jodi a? Ya, cheri wè la nou pral marye. Ou di mwen ou, nou pral marye, n ap fiyanse. Wè, wè, wè la, m ap achte yon tè pou ou, ansanm avèk tout kay, bebe. Wè, m ap achte ti kòde, ti kabrit, ti zwa pou ou, nou pral byen pase nan lin de myèl la, bebe. Ou kwè sa, cheri? Wi, cheri. Ou kwè se sèl mwen ki? Cheri, se sèl ou, e se sèl ou m t ap kòtize tou. Cheri. Nou gen 5 an ansanm ankò, banm fon ti goute nou. Eh, ou konnen jan m tchak. Non, m konnen. Ou konnen si m konnen w gon lòt fanm, m ap kraze ni ou ni fanm nan. Jay, sèl ou m gen. Nan moman sa, mwen jouk m ta konn yon fanm, m ap tou kraze ni tou lè de yon fanm. Sèl ou m gen, bebe. Ok, m ta swete sa. Pa bezwen kraze kò w konsa, cheri. Epi, bebe, pa gen pwoblèm non, cheri. Avanse non, cheri. Men manman ankò, jodi a m ap gate tout bagay. M sot pran yon ti vakabon, kounye a m ap pran yon vakabon ankò. E dous wi bebe. Yo, kòman sa ye? M gen zen pou ou wi papa. Oh, bon, bon, kòman ou ye konsa? Ou wè mwen ap pale, ou pa konprann, ou pa tande sa moun ap di. Poukisa? Matmwazèl, ok, gen yon zen m pote pou ou. Ya m konn sa. Non, ban m di w yon bagay. Sa k pase? Ou te fè jete pitit la. Monchè, sa pase. Tifi anlè a. Men li mouri, se ou k koz li mouri. Cheri poko. Kòman fè pou fè jete pitit la? Kòman sa? Ou pa konn anyen ou gentan ap reyaji konsa mezanmi. Li vini di sa. Cheri se sèl ou m gen mwen pa gen lòt fanm ankò non. Kounye a kisa w merite la? Cheri m pa merite anyen, tann mwen m ap.